Ok, zanmi m yo, mwen sonje lòt jou mwen te pale nou de konpayi ki rele Monat lan. Si ou kap gade, sa se lè ou enskri nan konpayi Monat lan, ou jwenn Monat voye tout pwodwi sa yo ba ou. Konpayi Monat ofri anpil avantaj kote ou kap fè kòb menm si ou chita lakay ou nan telefòn ou. Pandan w enskri nan konpayi Monat, non sèlman w ap travay andedan konpayi a lakay ou epi ou tou jwenn tout pwodwi sa yo nan menm kòb enskripsyon ou an. Sa se pwodwi Monat yo ki bon pou cheve epi pou vizaj ou. Sa yo se echantiyon tout pwodwi Monat yo livre ba ou nan menm kòb ou enskri an. Sa yo son seri de feyè ou kap konnen plis de Monat, pri pwodwi yo, yon pakèt feyè ki gen tout esplikasyon de konpayi an yo voye ba ou. Si nou kap swiv, pou mwen menm, pwodwi Monat yo vrèman bon paske nou kap gade nan videyo a kòman vizaj mwen clean, pwodwi Monat yo etire tach, bouton, akne, mak pitit, epi pou moun ki chòv, w ap jwenn pou timoun, w ap jwenn pou chyen. Sa vle di avèk Monat, tout pwoblèm nou rezoud e anplis w ap fè lajan nan konpayi a. Ok, mèsi. Nou pral kontinye videyo a. Ok, mèsi. Bye bye. Kontinye gade videyo a ansanm avè m. Bye. I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of 2002. Bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir. Bonjou tout moun. Jodi a nou vini back pou yon nouvo videyo. Avan m kòmanse videyo a, mwen vle fè yon tiraj, yon tiraj. Ok, moun ki vle genyen nan tiraj la, kisa nou pral fè nan tiraj la? Mwen gen pou m mete kat pou moun ki genyen m nan. Ok, m ap esplike nou kòman tiraj lan pral fè. Moun ki genyen an, m pral kite non Facebook mwen, epi non Instagram mwen, epi w ap ekri m, w ap ekri m avèk tout nimewo telefòn ou, moun ki genyen avèk tout nimewo telefòn ou, non w, konpayi telefòn ou genyen an, m ap gentan di kiyès ki genyen, konpayi telefòn, konpayi telefòn ou genyen an, epi m ap mete kat pou moun ki genyen an. Ok. Kesyon m pral poze, se yon kesyon ki tou senp. M pral tcheke nan videyo a, nan videyo m yo, moun ki fè plis kòmantè nan videyo m yo, se moun sa ki genyen. Moun ki fè plis kòmantè nan videyo m yo, se moun sa ki genyen, se li menm m ap mete kat lan pou li. Sa se premye kesyon. Dezyèm kesyon, ki moun ki ka di m ki videyo mwen genyen plis views avèk plis like? Moun ki genyen kesyon sa, m ap mete minit pou ou nan telefòn ou. Ok? Lè moun nan genyen, moun nan ap jis kite non li, epi telefòn li, non konpayi li genyen, ki kote li ye, m ap kite non Facebook mwen avèk Instagram, epi m ap deja mete non moun ki genyen anba videyo a nan yon kòmantè, epi konnen m ap mete minit lan pou ou. Men mwen p ap kite, mwen pa vle pou nou mete telefòn nou nan videyo m ap fè a, m ap jis kite non Facebook mwen avèk non Instagram mwen, epi m ap mete minit pou moun sa. Ok, pou n kontinye videyo a, nou pa prale pi lwen, nou pa prale long. Videyo nou pote pou jodi an se yon prank. Mari m pa la, li sòti, mwen jis te bezwen fè prank lan sou li. Kounye a mwen voye l al achte yon gift card pou mwen. Ok, videyo nou pral fè, kisa li ye? M pral mete yon kondòm nan pòch li, epi m ap fè tankou m pral lave, m ap triye tout rad, pandan m ap triye tout rad yo, epi m ap fè espre m ap jete kondòm nan atè, epi apre sa pou m pale, pou m wè ki reyaksyon l. Tanpri silvouplè, pa vin lapide m anba videyo a, tanpri, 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 se yon prank, se jis m ap jwe avèk mesye an, byenke li renmen, m poko konnen kòman li pral reyaji, paske se yon moun ki renmen fache, li pa renmen lè m filme, li pa renmen nan bagay sa yo, m ap jis fè l. Mwen jis anvi prank li, se sa ki fè nou wè kèk tan mwen pa fè prank, paske li toujou fache, men mwen jis bezwen prank li. Moun yo ap mande m prank, M pa wè kisa pou m fè, mwen jis bezwen fè prank lan sou li. Kounye a la m ap eseye. M poko konnen si l ap fache, kòman l ap reyaji. Mwen ap jis fè l. Aprè si l fache, m a jis di se jwe m ap jwe ansanm avè l, m a jis bagay li, ok. M ap kontinye prank lan, ok. Talè, mwen pral montre nou reyaksyon, kòman m pral kòmanse fè tout bagay, swiv ansanm avè m. Ok guys, ok zanmi m yo, sa se kondòm nan, si nou kap swiv, se yon kondòm ki deja sèvi. Se mwen menm ki mete li, se pa li menm, se mwen menm ki ap mete l, yon fason pou m ka prank li. M pral wè reyaksyon li, m pa konnen kòman l ap reyaji, si l ap fache avè m oubyen si l ap kontan. Senpleman mwen konnen, depi m fè prank sou li, aprè li fon ti fache, li di m li pa renmen bagay sa paske li pa renmen bagay sou YouTube sa yo, li jis pa renmen. Men mwen m ap fè l kanmenm. Moun yo ap mande m prank, m ap fè l kanmenm. Fache ou pa, m ap fè l kanmenm, aprè sa, la ok. Se jis yon jwèt. Ok. Men ni, sa se li. Kounye a mwen pran panye rad, mwen fè tankou m pral lave, si nou kap swiv aprè lè map vide rad yo atè, kondòm nan atè nap wè kòman map fè sa. Ok, sa se yon jean, sa se jean li, kounye a mwen pral foure l nan pòch mwen ki gen yon pakèt bagay ladan li, ki gen yon pakèt bagay. Ok, map foure l, epi tankou kòmsi se nan pòch jean nan, paske li pa dòmi ak jean, menm si nou ta use li, menm si nou ta use li, li pa dòmi ak jean. Se jis, li pa dòmi ak jean, se jis yon bout short. M pa konnen kòman l pral reyaji. Ok, ann swiv prank lan ansanm avè m. Ou menm ki poko abòne chanèl la, pase abòne avèk chanèl nou an. Ou menm ki poko ban nou like, toujou ban nou yon like epi fè comment. Ou menm k ap swiv nou lontan, pa bliye abòne, ou p ap regrèt. N ap vini avèk anpil bèl bagay pou ou. Menm si w poko wè m, mwen la, m ap panse pou nou. Nou wè malgre m konnen mesye pral fache mwen jis ap prank li pase nou mandem prank si nou swiv nap wè byen lontan mwen pa fè prank pase li pa renmen sa ok pase banm yon like abòne epi kòmante pa bliye reponn kesyon yo map mete minit pou moun ki genyen an kèlkeswa kote ou ye map mete minit senpleman kite repons ou anba kòmantè a moun ki genyen an map mete minit lan senpleman map kite non Instagram nan non Facebook lan epi Kite repons lan anba yon kòmantè epi moun ki genyen an map ekri sa map ekri moun nan anba kòmantè li fè a map di li genyen epi li prale sou Instagram nan oubyen Facebook lan poul kite tout enfòmasyon mwen bezwen nimewo telefòn li ki kote lap viv nan ki konpayi li ye poum ka mete minit lan ann swiv prank lan ansanm avèk mwen guys. Jezi. SDV, m genlè pral lave tèlman gen rad sal nan kay sa. Ui, gade lajan. Se sa. Bon mwen lajan. Ki lajan? Sa se bagay. E sa? Ou gen lajan? Ou gen lajan? Ya. Manti. Non, m pa gen lajan. E sa li? Oh. E pa menm bay yo? Li pa ka menm bay yo, kòman li fè rive la? Ha? Se menm bagay. Kòman li fè rive la? No, no, no. Li pa ka menm bagay. No, no, no. Si ou wè se pa menm li. Pase. Li pa ka menm bagay. Wè, men, mon ti grenn. Grenn sa yo? Yeah. Men bay tout sa pa bon. Se pa grenn witè te ban mwen. Kite yo la. Talè, talè, an nou diskite yon bagay, an nou diskite yon bagay, an nou pale byen. Vini. Rakonte m byen kòman sa fè rive la. Ou byen di mwen se nou pati, lè nou t ale nan, m pa konnen ki kote. Non, paske ou pa dòmi an sa. Non, ou byen lè nou te pati nan otèl. Si m konnen di, bon. Li pa ka lè nou pati nan otèl la, nou pa bezwen fè sèman. An nou pale, nou pa bezwen. Ban m di w pa bezwen fè sèman. An nou pale nòmal. Non, se pa sa. Ban m esplikasyon. Ou pa bezwen di si m konnen. Ok, ok. An nou pale tou. Ban nou pale byen, ok. Si m konnen di, ou pa bezwen fè sèman. M konnen ki lè m mete li, ou byen di mwen si nou te sèvi li avèk yon se pou nou. Non, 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 pa bezwen fè sèman. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ou pa dòmi ak Jim? Non, m pa konnen kilè m mete. Ou byen di mwen si m ka ouvri la, m pa konnen. M pa konnen. Ban m di w, yo konn nan, ou konnen kòman m vin avè l? Ou bliye, Andrew, poukisa w ap fè sa? Vin. Wi, vini, ann ale. Ah, se sa w fò konsa avè m nan, ok. Vini, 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 vini. Men tout sa w te genyen. Men tout sa w te genyen nan pantalon an. M pa vle wè, men tout sa w te genyen nan pantalon an. M pa bezwen wè. Vini m montre w kòman l ye. E si w pa vle konprann, vini, vini, vini. Montre m. Vini bro, men sa, men kòman. Drew, ou pa dòm ak Jean. Vini montre w. Non, ou pa dòm ak Jean, m pa bezwen pou montre m nan anyen. Ou wè, ou wè, ban m di w. Ban m di w, Drew, ou pa dòmi ak anyen. M pa renmen sa, ban m di w. Vini, Se ak Jean ou konn pati. Vini, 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 vini montre w. Vini, vini, vini montre w. Se konsa, Drew. Lè w ap pati yo, men ni wi. Kòman l fè rete la nan pòch ou? Ou wè lè m achte yo? Ban m di w. Lè m achte yo, m gade, ou wè, mwen gade se te sa k gen grenn yo, sa yo. Kounye a w sot chire sa andedan? Tonnè boule m, se pa ke m chire, m sot chire. Se konsa m vini. Ou pa wè w fouye m, ou pa jwenn yo, se la yo te ye. An, ou pa konn sa k gen grenn yo? Non, m pa wè sa k gen grenn yo, m pa konnen sa k gen grenn yo. Pouki se sa k gen grenn yo bezwen? Grenn yo fè ka retire plis, tonnè boule m. Sa k gen grenn yo. Si m konnen di. Non, m pa bezwen konnen di. Kèk fi, e sa fwa pati ou pa ka di m kote w prale, m pa bezwen konnen. E si m konnen di. Tande, m pa bezwen nan konnen di. M pa konnen nan konnen di. M pa di w fè sèman tou. M pa di w fè sèman. M di w non. M di w non. M di w non, mwen di w non. Fò m poze kesyon, mwen jwenn li chire nan pòch, fò m poze kesyon. Ou mèt kwè m, ou mèt kwè m. Si m konnen di. Non, m pa renmen sa. Si m konnen di. Poukisa w konsa? Si m konnen di. M konn viv avèk yon lòt moun. M pa di w fè sèman, se pa sa m di w fè sèman. Tande, Jis di m ou pa konnen. Èske m di w fè sèman? Non, ban m di w, ou ka panse. Si m konnen di, m konn viv avèk yon lòt moun. Non, m konn viv avèk yon lòt. Èske m di w fè sèman? Ou renmen fè sèman twòp. Mwen ye, se pa vre. M dòmi pran devinat. Ou fè twòp sèman. M pa vle, m pa vle. M ba w prank, m anvi prank ou devinat jou. Si m konnen di, si m konnen di. M pa renmen lè w di. M ba l cheri. M pa renmen sa. Ou wè m ap ri. Se konsa w konnen mwen nève. Li gade m ba l. Pitit mwen menm. M pa renmen sa. M pa renmen. M pa renmen. Eh, on sa, si m konnen di, si m konnen di. Li fache avè m wi, guys. Li vle prank li nèt. Li pa renmen lè li pa fè yon bagay pou m di fè l. Li pa vle di ti mwen menm. Li fache, men m prank li. Mwen prank li. Ok. Sa se ti prank mwen te sèvi pou nou. Mwen gen lontan mwen pa prank li. Mwen pa prank li. Ann rete la pou yon lòt videyo. Bye.